Men li papa, loto 3 chif dirèk dirèk zanmi m. Si w pa boule cho kraze bank, rale kò w la zanmi, pa gen plas pou w la, pa gen plas pou w la. Se nou k ap fè koze, koze a se nan men nou li ye zanmi m. 965 dirèk dirèk. Yè se yon jounen ki pat, jounen an te rantab wi, jounen an te rantab. Jounen an te rantab sèlman moun ki ka gen ti difikilte se moun ki pa renmen jwe Texas yo. Moun ki pa renmen jwe Texas yo, yè maten yo pa t ap fè koze. Yè nan tiraj maten yo, yè nan tiraj maten yo, nou te bay 67, 75 ki soti premye e dezyèm lo Texas. Moun ki konn jwe Texas, nou te fè lajan. Moun ki konn jwe Texas, nou te fè lajan. Mande Bondye si w te fè maryaj avè yo menm. Moun ki konn jwe Texas, ou te fè lajan. Ou menm ki pa konn jwe Texas, ki se jwè New York, Georgia, Florida, zanmi m, ou t al rale yon souf jis nan aprèmidi. Ou t al rale yon souf nan aprèmidi nan 67 dezyèm lo. Kote w fè kòb pou te refè fich ou nan pita pou al genyen, pou al fè, non sèlman pou al fè kòb nan 65 dirèk dirèk epi pou al fè kòb nan loto 3 chif 965 dirèk dirèk zanmi m. Non, sa merite yon aplodisman. M konnen m p ap jwenn li wi. Sa merite yon aplodisman, sa merite pou moun ki te jwe avè m, ki genyen yo, oubyen de menm ke w pa t genyen, te pase sou videyo yè a, ki wè m te bay boul sa yo pou ta vin met dife anba videyo a, pou di piti sa bon, abòne avè l. Abòne avè l zanmi m. M wè nou pa janm abòne apre mirak sa m fin fè yè a la, apre mirak sa, m konn fè mirak wi, m konn fè mirak, m konn ap bay 5, 6 lo nan yon jou. Ou wè sa m di w la? E sa yo rele sezon blanch lan, m poko janm fè sa. Sa yo rele sezon blanch lan zanmi m, m poko janm, janm, janm fè sa. M poko janm fè sa. On moun ki ka demanti m, demanti m anba videyo a la. M poko janm fè sa zanmi. Ebyen zanmi nou pote bagay pou ou pou al fè koze, pou al fè bagay zanmi. Nou pote bagay pou ou pou met bagay nan pòch ou, pou met bagay nan men w. Pa bliye m te di w chanèl sa li kreye nan objektif pou ede w genyen pi fasil e pi souvan nan bòlèt. Anben se jiskaprezan nou poko janm, nou poko janm frole ni vyole règleman nou, kondisyon nou, sa ke n te pwomèt ou a nou toujou ba ou l zanmi m. Nou toujou tyen aske nou met bagay nan men w, nou met bagay nan pòch ou. Se ou menm ki konnen w pa gen okenn dèt anvè nou menm, paske depi w vin sou videyo a ou fin pran boul ou, vire w ale, ou pa janm kòmante zanmi. Pandan m di sa, tou fè sa kounye a pou pa, wi m konnen sa wi. Wi m konn sa, m konnen gen moun ki gen volonte a vre, men nan distrè, nan pran boul yo, yo bliye fè sa. Men gen moun se espre yo fè yo pa fè sa. Moun ki renmen bliye yo, tou fè sa kounye a zanmi m. Depoze yon like. Like videyo a. Lè ke w reyaji sou videyo a, YouTube di, an, sa se yon bon kontni wi. Depi yo reyaji sou li, se paske li bon, l ap bay plis moun li. Konsa l ap grandi kominote a. E lè kominote a grandi, m ap gen plis angouman, m ap gen plis, m ap fè plis efò pou m pote plis pou ou chak jou zanmi m. Pou m pote plis pwobabilite pwisan pou ou pou al fè koze, pou met lajan nan pòch ou zanmi. Maten an la, si w pa leve bèl, se pa fòt mwen zanmi. Si w pa leve bèl, se pa fòt mwen. Paske m met loto 3 chif nan men w, epi ou gen, ou fè, non sèlman ou fè kòb nan 65. Yè swa ou fè kòb nan loto 3 zanmi. A pa anmègde sante m. M met koze nan men w. M met koze nan men w, m swete videyo, m swete abòne yo, m wè yo ogmante, nonb dabòne yo. Gen moun ki ap mache abòne ki pa, ki annik klike sou ti klòch la. Lè konsa w pa abòne vre zanmi. Menm lè w wè l parèt, l ap soti apre. W ap toujou pa ka jwenn videyo yo. Men m pral montre w kòman pou w fè zanmi. Ou prale adwat ekran, w ap wè ti klòch la. Wi, ou wè ti klòch la. W ap klike sou l yon premye fwa. Ou klike sou li, ou wè ti klòch la parèt nwa, ou poko janm abòne vre zanmi. W ap klike sou l ankò. Ou wè li? W ap moute anlè a, w ap mete l sou tout. E kounye a w abòne zanmi m. Ou wè la, depi m lage yon videyo, YouTube ap voye notifikasyon ba ou pou w vin pran l pou w al fè koze zanmi m. Ebyen zanmi, nou pral kòmanse ba w boul cho pou jounen an la. Prepare w, pran plim ou, pran kaye w pou met boul yo zanmi m, pou al fè koze zanmi. Pou al fè koze, paske nou menm objektif nou se travay pou met lajan nan pòch ou zanmi. Premye grenn boul, boul cho pou jodi an, ou gen pou al frape pou nou zanmi m, se 47. 47 zanmi. 47 se premye boul ki pral nan fich ou zanmi m. M di w 47. 47 zanmi m. 47. On sèl boul m te ka konpare avèk 47 wi. On sèl grenn boul m wè ki pwisan, ki pwisan wi. Men m ap mete l nan boul soutni. M ap mete l nan boul soutni. Zanmi, malgre l pwisan, m ap mete l nan boul soutni. Degaje w tan, non, èske m oblije mete l nan boul soutni? M ap mete l nan fen videyo a zanmi m. Paske nou gon mòd, nou pa tann fen, nou pa tann videyo a fin pase, depi n annik fin pran boul yo, nou pa tann maryaj, nou pa tann loto, loto 4, nou pa tann boul pè, nou ale. M ap bay boul sa, boul sa, nou wè m di nou 47 pwisan? Nou wè m di nou 47 pwisan? Boul sa pi pwisan ke 47. Li pi pwisan ke 47, sa vle di depi bòlèt la ap tire la, li ta dwe fè bling. Ou wè sa m di w la? E menm jan m te kwè nan 48 yè, yo pa bay li, pa gen anyen di yo p ap bay li jodi an. N ap swiv pou n wè. N ap swiv pou n wè, paske n toujou vin avèk bèl boul epi nèg yo pran yo, yo bay yo apre lè zanmi m. Ebyen zanmi, ou menm ki bezwen konn boul sa ki pwisan, ki ka konpare avèk 47 la, ou pa gen lòt chwa ke rete sou videyo a zanmi, m ap bay li. M ap bay li nan fen videyo a oubyen nan mitan, m pa konnen, m ap bay li. Make sure ke w ret sou videyo a, w ap tande, pran plim ou pou ekri zanmi m, pou te ka kenbe grenn boul pwisan sa zanmi. Ok, apre 47 zanmi yo, on grenn boul ankò ka frape pou nou zanmi m, se 10. Se 10. Nòmalman, li ta dwe 0 1 wi, men m chwazi 10. Ou wè sa m di w lan? M chwazi 10. Nou konnen fò n jwe revè yo. Men dabitid, moun ki jwe avèk boul cho kraze bank yo toujou konnen boul sa ke m ba yo a, boul sa m ba yo a, yo toujou met plis kòb sou li ke revè a. Paske m souvan renmen, trè souvan, boul mwen yo soti dirèk dirèk. Paske, pa bliye, si w vin nan boul cho kraze bank, se avantaj w ap chèche. Ou wè sa m di w lan, ou pa vin anba yon chanèl abolotcho, se vini l vini pou l met bagay nan men w. E sesi, kòb ki nan men w, kòb ou genyen an, se pa nan bòlèt ou te fè l. E de menm ke se nan bòlèt ou te fè l, e pa toutan ou ka gen nan bòlèt, bòlèt la pa fasil. Ou wè sa m di w lan? E de menm ke w te jwenn li atè, se pa fasil w ap jwenn kòb atè. Sa vle di, m oblije chèche presizyon pou m poze m, pou m pran san m, pou m gade, pou m ba w bèl grenn pwobabilite. Menm lè yon boul pa soti, n ap remake sa fanatik yo. Menm lè m bay yon boul li pa soti, ou gen dwa wè m bay li pou aswè a, demen si Dye vle l sasinen bòlèt la. Demen si Dye vle l sasinen bòlèt la. Tankou, si n pran egzanp de 20, nou pran egzanp de 60, sa yo e prèv trè klè yo ye. Sa vle di nèg yo ka retade boul la, pandan boul la cho a yo pa bay li, yo vin bay li apre tiraj. E biznis nèg yo ap fè tou, m pa kont yo. Wè sa m di w la, paske si yo bay boul yo a tan, m t ap pete fyèl yo zanmi. Ebyen, ban m ba ou boul yo zanmi, m pral ba ou yo trè rapid la, trè trè rapid. Make sure ke w abòne, ou pataje zanmi m. M te ba w 47 zanmi, m te ba w 47, mwen te ba w 10. Twazyèm boul ki pral nan fich ou zanmi m se 17. Jan w tande a, se 17 w ap met nan fich ou kòm twazyèm grenn boul zanmi. Se 17 ki pral nan fich ou. 17 ki pral nan fich ou zanmi m. 95 se yon bèl boul. 95 se katriyèm boul ki pral nan fich ou zanmi m. 95. 95 se katriyèm boul ki pral nan fich ou. Apre sa, nou gen 38 zanmi, 38. 38, menm lè nou wè yè 83 te parèt, 38 ret yon bèl grenn boul. 38 ret yon bèl grenn boul. Si nèg yo di y ap pase pran retounèl, konnen 38 se meyè chwa ke nèg yo te ka fè. Nou tande se meyè chwa ke yo te ka fè. Paske 83 rale 38, 33 rale 38, zanmi yo. Ou wè sa m di w lan? Piyay 33 sa a, tout 33 sa w wè a, li rale 38. 83 rale 38. Sa vle di 38 rete yon bèl grenn boul. Ebyen zanmi yo, premye ti maryaj w ap gen pou fè pou nou zanmi m, se 47 17. 47 17 se premye grenn maryaj w ap gen pou fè pou nou. 47 17 se premye maryaj w ap gen pou fè pou nou. Dezyèm maryaj ke w ap gen pou fè pou nou se 17 49. 17 49 se dezyèm maryaj w ap gen pou fè pou nou. Twazyèm maryaj nou se 47 01. 47 01 se twazyèm maryaj nou zanmi m. 83 15. 83 15 se katriyèm maryaj nou pou jodi a. 83 15. Epi zanmi yo, nou pote 2 ti loto 4 pou ou. Ti loto 4 sa yo ki se 47 90. 47 90 se premye loto 4 ke nou pote pou ou zanmi m. Epi 47 pa 40, 47 40 se dezyèm loto 4. Dezyèm loto 4 la se 47 40. Ebyen zanmi yo, pou jodi a la gen 2 pwent loto ki valide. Gen 2 pwent loto ki valide pou jodi a la, ki se samdi, samdi 5 jiyè a. Samdi 5 jiyè 2025 lan zanmi yo. Pwent loto sa yo l pa lòt ke pwent 1, pwent 7. Pwent 1, pwent 7 zanmi m. Se sa yo t pral domine bòlèt la. Nou konnen mwen menm m toujou gen ti preferans mwen. Preferans mwen pou jodi an, sa vle di sa ou dwe mete plis kòb sou li se 1 an zanmi, pwent 1 an. Pwent 1 an, w ap fè se 117, 147, 110. Ou konnen yo deja, n ap fè yo pou mwen paske videyo a deja long, m pa vle l twò long zanmi yo. Nou gentan konnen n ap mete pwent 1, pwent 7. Pwent 1, n ap mete plis kòb sou li. Epi, 2 grenn boul pè ke m ap bay jodi a, se 66 44. 3, 3, 3 plis 3 ba w 6. 66 pa p on move chwa si yo lage l zanmi m. 66 44, se 2 boul pè sa yo w ap frape pou nou zanmi. Tchaw!